bonswa tout moun, kòman nou ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kòm nou deja konnen se Pa Mon Love, mwen retounen avèk yon lòt ti videyo pou nou. M ap pran tan pou m remèsye tout moun ki te abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann? Alò m ap ret tann sipò ou, paske san ou menm travay lan pa ka kontinye. M ta renmen pou abòne, pou kite yon kòmantè pou mwen nan videyo, di m kisa w ta renmen, ki videyo w ta renmen fè pou mwen. Kòm jodi a nou wè m vin avèk yon lòt ti videyo pou nou, se nan pak ke m chita Brooklyn, nan Prospect Park. Mwen vin pran ti van, mwen vin enjoy mwen, mwen vin tande ti mizik, pase yon ti tan paske fè cho anpil, nou konnen moman sa fè cho anpil. So, m vin pran ti van, m vin detant mwen, kòm nou kapab wè, nou kapab wè bèl pye bwa ki genyen, genyen lak, ou ka gen rivyè, ou gen dwa enjoy ou, gen dlo, timoun ka vin benyen, ou kapab jwe. Se yon kote depi w vini, gen anbyans, gen mizik, gen tout bagay, gen manje pou manje, w ap achte manje, w ap enjoy ou. Ou menm ki rete Brooklyn, si ke ou off, whatever jou ke li ye ou pa gen anyen w ap fè lakay ou, ou ka toujou vizite pak lan, gen anpil anbyans ladan l, ou p ap regrèt. Pa rete nan kay, epi chalè nou konnen fè cho, lè n ap pase bagay, bill ap monte sou nou. Se yon fason m ap di nou pou m ankouraje nou, lè nou yon kote nou sipoze sòti pou nou ka konnen kote an byen. Se pa moun lè moun vin vizite oubyen lè y ap pale nou de kote an ke nou pa gen okenn ide. So, alò se ou menm ki pou vizite. Paske Prospect la li vrèman bèl anpil. Li gen anpil chèz kote ou ka kouche, ou ka vini anytime. Ou p ap regrèt moman ou pase an. Ou ka vin pou kò w, fanmi, whatever sa ke ou vle vini fè an. So, m pral montre nou, nan yon ti talè, m pral montre nou kèlke choz, tankou nou kapab gen yon ide de kisa m vle pale an. Tankou nou kapab wè, gen lak lan ki la. La. So, nou kapab wè gen rivyè la. So, gen rivyè, gen bèl pye bwa. Alò, nou kapab vin enjoy nou, vin amize nou. Ou ka, menm si ou konnen moman sa gen kowona vrèman, ou gen dwa limite, ou gen dwa pa chita menm kote ansanm avèk moun. Chak moun pran distans yo, because pak la li tèlman laj, ou pa bezwen kole ansanm avèk moun, ou pa bezwen pè di, ok, m p ap sòti because gen kowona. Ok, m ka konprann ou sipoze pwoteje tèt ou, men menm tan tou fò chèche lwazi, fò chèche detant ou, because ou konnen lè nou travay, nou travay di anpil, epi nou konnen summer an li pa anpil, sitou lè w rete New York, ou konnen gen plis fredi pase chalè. Alò lè moman chalè a, se pou pwofite, enjoy ou, sòti avèk zanmi w, sòti avèk timoun yo, si nou gen timoun yo, pa kite timoun yo rete lakay, sitou lè wikenn, konnen gen anpil moun ki pa travay lè wikenn, pwofite amize nou, paske ou konn jodi, ou pa konnen kisa demen ap pote. E anplis tou, gen moun ki te gentan fè pwogram pou summer time la, right? But sa pase mal, moun yo pèdi lavi yo. But ou menm ki la, pwoteje tèt ou, an menm tan tou, sipoze enjoy vi ou, sipoze enjoy ti lavi ke Bondye ba ou an, depi ke ou p ap deranje pèsòn, sipoze fè tout sa k ap fè kè w kontan. Se nan fason sipoze gade yon bèl view. Alò vin enjoy, si w rete Brooklyn, ou pa oblije rete nan kay sèlman. Vin enjoy nou nan Prospect Park. Gen mizik, gen tout bèl anbyans, gen bèl bagay, bèl bagay nan Prospect la. W ap renmen, w ap byen amize w. Si w rete Brooklyn, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen. Di m anytime ou ta vle m vini ansanm avèk ou nan Prospect Park, m pa gen pwoblèm, depi m off, m ap vini, vin enjoy ansanm avèk nou. Paske m konnen gen kèk moun nan abòne m yo ki rete Brooklyn. Si nou ta renmen avan summer an fini pou nou ka fè yon piknik, vin enjoy nou. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen nan videyo sa, paske m ta renmen vin enjoy ansanm avèk followers mwen yo, avèk fan mwen yo, avèk zanmi m yo, avèk moun ki abòne ansanm avèk chanèl mwen, ki fè kè m kontan. M ap kontinye travay pou nou, ou menm tou fè kè m kontan avèk yon like, yon kòmantè. Pa bliye, this is your girl, Pamou Love. Se te tout sa m te gen pou m di. Si w ta anvi konnen plis, oubyen w ta renmen fè yon lòt ti videyo pou ou, pa bliye kite sa nan kòmantè pou mwen. Mwen renmen nou tout, pwoteje tèt nou. Se sa ke m t ap di nou. Bizou, bye bye. La mwen vin nan rara. Dorine, vin gade bann moun Leyogàn parèy ou yo nan rara. moun vin enjoy yo. Gen dlo, anpil pye bwa. Yep. Yeah. Cheese. Cheese Haitian girl. L ap fè reklam pou Ayiti, li met mayo a. Nou ka wè, gen anpil aktivite, jan ke m te di nou nan videyo an, anpil aktivite, so ou kapab vizite pak lan. So, si w pap fè anyen lakay ou, just vizite Prospect Park. M kwè li nan ocean, like, ou kapab vizite anytime, right? Ou pap regrèt, paske gen anpil aktivite, anpil moun, bla bla bla, ok. Lari an, so gen machin, machin polis, moun k ap kouri, moun k ap fè ti spò, right? Epi, moun k ap monte bisiklèt, sa se la ki gen kote ki gen, kote ki gen rara, kote anpil anbyans. So, pak lan li vrèman bèl, like, m swete nou enjoy videyo mwen an, si nou renmen videyo an, pataje li avèk fanmi ou, zanmi ou. Yep. Se pa prese. Sa nou kapab wè se tout kote moun yo ap amize yo, moun yo ap fè ti mizik yo, rivyè, si w vle ou kapab vin peche la. So, li bon pou ou kapab fè. Byen, mèsi. Yeah. Yeah, nou kapab wè kòman tout moun yo ap byen amize yo, byen enjoy yo, moun yo pa rete chita lakay paske fè cho anpil jodi a pou m byen di nou. Alò ou menm si ou pa fè anyen lakay ou, rete Brooklyn, poukisa ou oblije ret lakay ou? So, vin amize ou, vin fè ti detant ou, vin manje. Yeah, vin, si ou konn abitye peche tou, vin peche pwason paske mwen m pa konn peche, but yeah, gen anpil bèl anbyans. So, se sa. Like, m pa ret lwen pak lan. So, alò mwen vin fè ti amize mwen la. So, ok.